Amen. M salye w egalman, m salye tout moun Montagne Nò m yo, Tèt Dlo, Pèleren, èske w konprann? M salye tout zanmi m, tout fanmi m. M salye, bon, mennaj mwen tou. Tout mennaj ou, tout mennaj ou. Monchè, mwen te di sa papa, m pa gen tout mennaj non papa, m kwè m gon sèl menn. Bon, m pa kwè, m gon sèl menn, m gon sèl menn, m pa kwè. Sa vle di si w gon sèl menn, se yon menn ki mennaj ou, bon ou menm. Yo ban m tou big up li pou mwen se se jwe n ap jwe menn. Théodore Evelyne depi Wale 93. E sèl ou te di branche jodi a? Rèd, rèd, rèd. Ah, fè dezòd papa. E fò m bwè dezòd, fò m bwè papa. Yo ap gen la menn. Yo, brother, tout bagay poze. E sa fè plis ke 1 an menm nou pa kwaze. E jodi a la, nou gen retwouvay la nan kad yon entèvyou. E de nouvo pwojè. E gen youn ki se Focus, lòt lan. E sa gen pou nou pale de li menm yo. Pandan peryòd sa, nou pa t pale menm, sa w jere? Monchè ou konn kòman bagay yo ye menn, apa de mizik menn nou tap jere ti koze pwofesyonèl nou tou, èske ou konprann menn? Paske nòmalman fò antanke jèn, mwen renmen lè m gen jèn yo ansanm avèk mwen yo pwofite tou menn e vann lòt jèn kap tande nou oubyen kap gade nou e mòd de vi yo. E bon, nan mòd de vi an tou, piske e nou menm ki devan sèn nan, swa moun ki jounalis, e swa ki atis, jèn ki ap konsome nou yo, yo pran nou kòm modèl. E dèfwa e gen de bagay nou fè, yo pral vle fè menm bagay ke nou fè a. Pa kòmsi gade pou di kèt m pa gon popilarite, ann di si w lage yon videyo la sou YouTube wè l fè 200 views, Fò w fyè paske w gen 200 moun k ap gade w, ki gade w kanmenm. Se yon efektif kanmenm. Kareman. E nan 200 moun sa, m pa di w 200 moun nan pral pran sa w di a kòm levanjil, yo pral suiv ou, men gen 10, gen 5 k ap di yo m renmen stil misye, m renmen jan misye rap, m renmen mòd de vi ke misye ap vann mwen sou rezo sosyo yo, tou sa k ap suiv ou maestro. Li enpòtan e pou pandan n ap pale yo, pou w ap di moun yo, e apa de mizik, Kòman w jere vi w pwofesyonèlman, kòman w jere relasyon w avèk mennaj ou yo. Vi pèsonèl la. Alèz. Paske gen anpil jèn papa lè y ap gade oubyen lè y ap tande nou swa aladyo, lè y ap gade nou alatele maestro, pou yo vi nou an, vi atis yo fasil e vi moun ki dèyè mikwo yo fasil. Se yon vi sta. Anyen pa manke, genlè defwa pa menm pran sou konn kou tèt fè mal sou konn twalèt. Alò ann di son veritab foulay lap rete pou lòt nèg yo. Yo byen rapid menn e ann al pale kounya de mizik e pandan 1 an sa menn eske se de mizik sa ou pote pou nou la jodi yo jodi a e ou fè sèlman oubyen gen lòt pwojè ki te fèt ou chwazi sèlman vini prezante de sa yo sèlman. Monchè alò menn pandan moman sa yo menn vrèman nou pat pale men nou konnen e janm te diw la gen lòt koze kap regle avan tou se pèsonaj la kap goumen pou konstwi atis la èske ou konprann menn quand il s'agit de travail menn yo nap mete lòt may nap kreye lòt strateji tou èske ou konprann men monchè e se bèl moman menn m pote nan kay la Alò 2 bèl mizik, èske ou konprann? Youn ki se yon mizik men ki, m ka di yon mizik patriyotik, èske ou konprann, a karaktè sosyal, èske ou konprann? Men avan tou, n ap balanse Vakans lan, m pote yon sipèb mizik Vakans la men ki se Vakans Trip. Alò byen ke men e peyi a men kèt, lè w ap gade men gen koze enstabilite politik la men fè nou pa ka trip jan n ta sipoze trip la. Wi men an espri monchè depi epòk la rive men menm lè koze ensekirite men Sa toujou monte nan tèt ou, di kèt moman sa se moman vakans li ye men alèz men nati a fè w konprann sa nou pa la bò. Se moman pisin, se moman prezèvatif. Alèz alèz ah Depi lontan w pridan papa felisitasyon wi. Yeah nou oblije fè pridan menm si n pa ka achte l. Alèz alèz. Yo byen rapid men e san n pa pale anpil m panse depi moun yo tande mizik vakans e yo gentan gen yon fil ide e mwen menm m gen kesyon sa pou ou èske kòmsi ou gen lòt ti koulè ke w pote anplis E pa rapò a lòt mizik vakans ke moun yo e abitye enjoy deja yo. Alèz. Ann di m pote yon lòt koulè menn ki se e byen m te ka di byen espesifikman se rap m fè èske w konprann. Se rap monchè m marye rap la menn avèk yon lòt stil m te ka di ki se yon reggae. Ou konprann sa vle di m pa fè l twò twò hardcore. Li pa twò di. Yeah, m eseye fè l yon jan lejè, èske w konprann. Alèz. Ebyen, ann bay moun yo opòtinite pou yo apresye mizik vakans lan. E pandan se tan n ap pwofite pou n big up Peter Lee G. Yeah, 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 yeah. Petyonvil ki branche n nan. Ok, ok, ok. Petyonvil represent. Montay Nò nou pare, Mami Jeu, Jet Miguel a fè pa. Vakans rive s on moman pou trip nou pap negosye l e m pwofite di mizik sa s on hit nou pral fredone. Ti sourit nan fèt chanpèt se la plezi gaye. Dega Entènasyonal, se mesye Jere sa nou nan peyi Dayiti. Konn mwen, yo toujou lòt mizik konsa Yeah. Estime s on moman pou trip nou pap negosye l e m pwofite di mizik sa s on hit nou pral fredone l. Yon ti sourit nan fèt chanpèt se laplezi gaye. Vakans rive. Estime s on moman pou trip nou pap negosye l e m pwofite di mizik sa s on hit nou pral fredone l. Yon ti sourit nan fèt chanpèt se laplezi gaye. Vakans rive. Èske n pa gen linyon vakans nou pa bèl? Pa vle di tout sante n gen sèlman vakans nou pi bèl. Ak fanm nou n fidèl, n ap sikre kò n, n ap pwoteje tèt nou, sa rann nou pi bèl. E n fon sèl konplo p ap ka defèt nou. Pa ban m nenpòt nèg la w konnen byen fè m se pwodui lokal. Li m konsome e jan w konnen m jwenn fè nan pwodui lokal. Mizik mwen konsome, m jwenn fè non m pwodui mo pa m. Feeling nan kontwole, menm fè plan kont ide pa n. Li pa pwopoze tèlman gen fon yo m ofri pa n yo ki M ka defoule m kòm sa re VIP. Depi m ap trip nan douch m ap pran san plis m ap manje nan bi. Depi m ap trip nan douch m ap pran plis m ap manje nan bi. Mwen ba w son radyo a. Mwen pran son bagay, mwen pran son radyo. iPhone li ye? Non. Oh shit. Ah, mwen bliye se sou jack. Mwen ale son. Yo pa wè. Ok, bon, li pi bon, li pi bon. Li pi bon, mwen panse bon ki parèt sou mizik la. Non, non, mwen kite l, mwen kite l. M pral ba w son m bliye se sou jack. Ah, mwen kite l, mwen kite l, mwen kite l. Li byen kontan tou, li pa parèt. Mwen vakans rive, vakans rive, èske m ap ka al nan pwovens? Èske m ap ka al enjoy chanpyona ti sourit alèz? Sa se kesyon n ap poze pou ane a. Yo brother, e kanmenm nan yon peyi e tout bagay tris, tout bagay e bay gwo tèt. E men kanmenm sa pa anpeche w vini avèk yon mizik pou vakans lan. E li enpòtan pou n eseye kenbe koutim yo men e ann ale kounye a, mete atis la de kote kounye a, ann ale nan sitwayen ayisyen a sitwayen ayisyen e pou vakans sa menm èske w panse e li posib menm pou n pale de vakans pou ete sa menm? Monchè, an espri nou ka toujou, nou ka toujou pale de vakans, èske w konprann? Men kòmsi pou n ta ale nan reyalite a klèman vif, pa gen posiblite vrèman. San nou pa al pèsonalize kèlke zòn, ou konn kòman bagay yo ye. Gen kote pa gen pasaj. Nou pa bezwen antre nan sa, ou konn tout bagay. Ann kite sa paske gen pawòl ki twò fò pou laj nou. E fòk nou pale yo paske demen an se nou, demen an se nou, fòk nou pale yo kanmenm, li enpòtan. E jan m toujou di jèn yo, fòk nou enplike nou, sitou nan politik lan, piske tout moun ki pa fè politik, politik la ap fè w. Sa e klè. Yo byen rapid Ben, e nou pral pase nan dezyèm tit lan, piske yon mizik ki pale de vakans, m pa kwè li gen anpil deba otou de li. E si toutfwa n te gen peyi, n te ka al pale de vakans, n te ka al pale de moman vakans la. Men, toutfwa nou al oblije tou mete moun yo nan yon sitiyasyon pou yo sonje oubyen pou yo regrèt kòman sa te ye oparavan. E si nou pral di yo, nou raple nou, men kòman sa te ye 5 an, 6 an, 10 an avan jounen jodi, nou pa oblije rive jiske la pou nou mete moun yo nan yon sòt de nostalji. Ann ale byen rapid e Djouledou ansanm avèk mizik sosyal la avan menm nou antre nan sosyal mizik sa ki tit li e de kisa l pale bonswa. Mizik sa menn rele reyalite. Èske w konprann? Li pale de konjonkti peyi a. Èske w konprann? Lè nou di konjonkti peyi a, nou prale nan kote ensekirite, enstabilite politik. Alò, pou m pi klè menn, lè m di reyalite menn, m vin remake yon bagay menn k ap dewoule nan peyi a, kòmsi menn m te ka di, Menm jan kòmsi vi moun kòmsi konn pa gen enpòtans alò nan fim. Èske w konprann? Alò depandamman de fim nan, n di sitou fim gè yo. Sa vle di w ap gade jan moun yo ap tonbe menn kèt sa vle di. Non, e nan fim nan tou pandan w ap di sa, e sa pa depann de sa y ap ban nou nan fim nan. Alèz, alèz. Gen mesaj tou. E ou souvan wè sa, e pa enpòtans non ke vi yo pa genyen, men yo montre w yon fasilite e de bagay yo, yo montre w kon jan moun mouri. easy, ki pa fasil konsa. Kareman, kareman. E on moun tou, li pa fasil tankou nan yon fim jan w wè bon, yon moun mouri konsa oubyen pou yon ti kalòt li tonbe. Yes, sèn nan, men pa kont, gon reyalite m panse gen anpil moun pa janm prete atansyon ansanm avèk li. E pandan ou di sa, w ap wè fò souvan wè nan majorite fim yo toujou gon moun yo pral sove. Sa se pou montre w enpòtans moun. Yeah, gon misyon oubyen menm si se pa yon misyon, ann di swa yon papa pral dèyè yon pitit li, yon mesye pral dèyè madanm li, e yon moun ki pral sove fanmi l nan men yon mechan kanmenm. Se pou sa tou li montre w enpòtans moun, men ou pral enpòtan tou, se pa rapò avèk kiyès ou ye, kisa ou fè, oubyen kiyès ou ye pou moun. Kòmsi ki pral ba w enpòtans lan oubyen kisa w ye nan zye tout moun. Sa pral kreye enpòtans ou. Wi, alèz, wi. Alò, e pi klè toujou, nan sans m al fè l la, kòmsi plizyè aspè parèt, èske w konprann? Mwen m al wè l nan aspè kòmsi m te ka di jan w ap gade menn yo lè volim ensekirite a monte menn kèt ou wè kòmsi moun annik rete yo tonbe konsa, nèg la te gen dwa pase nan riyèl la, annik simen bal sou moun, èske w konprann? Epi lòt la, annik fè yon dizèn de mò, tout bagay, sa vle di l pa kyè. Èske w konprann? Ebyen se reyalite sa m al eseye pote, ou konprann? Sa, ou konprann? Li gen plizyè aspè, men se nan reyalite sa m ale, èske w konprann? Nan reyalite krim nan. Ok, e sa vle di la, e w ap preche avèk non vyolans, e ki vrèman, vrèman enpòtan. Alèz. Yo nan bay moun yo opòtinite pou yo tande kisa w pote men. Rèd rèd. Reyalite se tit mizik sa. Anpil bèl pawòl. Yow, gon bagay e gon bagay ki enpòtan e premye kesyon ki monte nan tèt mwen pandan map tande mizik lan e se tankou m ta di w e menm si e anpil moun ki ta panse sa map trip men li tankou se yon sòt de prèch tankou wap preche e non vyolans e paske anpil moun fò souvan depi yo tande prèch yo wè pastè yo wè pè yo bagay konsa e men èske w panse fè yon mizik oubyen des atis ap fè mizik pou kont vyolans sa sifi pou bese to vyolans sa nan peyi a oubyen pou fè e nèg yo sispann fè krim? Monchè, ann di sa se eleman, ann di, m te ka di se yon eleman de kontribisyon, èske w konprann? Sa vle di l ka konte tou, men manke lòt bagay toujou, èske w konprann? Alò se volonte avan tou. Men afòs ke moun nan ap plede tande l tou kèt, sèvo a ap, yo, sèvo a ap di kèt fò m aplike wi. Vwala, men sa ap anrejistre, kareman sa ap anrejistre. Èske w konprann menn? Men kanmenm, menn, anpil atis toujou fè l, sa pa janm pote yon chanjman vre. Èske w konprann? Ann di valè atis k ap chante reyalite epi renesans la byen avan, byen avan mwen menm tou, èske w konprann? Ou la wi, toujou bagay yo toujou rete, èske w konprann menn? Men alò m vin konprann genlè se sa tou, se konsa kòmsi m te ka di. Se konsa ou menm antanke atis, se mikwo w genyen, se konsa ou ka fè mesaj la pase, se konsa ou ka degaje fistrasyon w tou. E ou degaje l pa sèlman pou ou men pou tout yon nasyon, pou tout yon nasyon, yon popilasyon. Se vrèman enpòtan e se mizik tou ki preske lese nou san kòmantè sinon ke felisite w pou travay ou. Wi, alèz. E la kounya ann al pale enpe de Djibledzo e kòman ou jere sa. M sonje dènye fwa n te fè yon entèvyou a pat gen manadjè kounya èske bagay yo chanje? Èske Djibledzo gon staff kounya oubyen èske gon grenn moun pou minimòm ki kanpe avèk li? Monchè pa genyen l, èske w konprann? Pa genyen l men m ka di zanmi m tou. Ou konprann, zanmi m, m te ka rele, bon, m ka konsidere kòm ekip mwen tou, ou konprann, ansanm de zanmi m, men mwen m pa nèg kòmsi ki travay nan sou sans ego, lè m di kòmsi m pa santre sou mwen menm sèlman. Ou konprann, sa vle di m toujou pran ide, tèl moun toujou ap di monchè, a, m gen tèl konsepsyon, sa w panse menn si n ta debat sa oubyen nèg ap ede m panse tou, men kòman pou n avanse, jiskaprezan pa gen manadjè, èske w konprann? Yo, bagay yo tèlman difisil la papa. Jan m kwè Krispek di sa, se ou menm ki manadjè tèt ou, se ou tout bagay, w ap chache pwogram, w ap chache tout bagay, nou chache entèvyou. Pa kont aletranje menn bagay yo se yon package. Ou konprann, se tout yon ansanm. Se tout yon staff m te ka di. E sa k mete mechanste nan sa l ye a? A, monchè m pa vle rive la non, men ou konprann vit wi. Genlè pase m pwofèt la menn wi. Yes, yo, Djibledzo, e bwè se talè, e nou pral ba w opòtinite petèt Ou bay nimewo telefòn ou e pale nou enpe de kont Instagram ou si pou moun ta renmen antre an kontak avèk ou swa pou sipòte w oubyen pou yon feat oubyen lòt aktivite pou kontakte w pou whatever event e pou yo jere sa. Men kanmenm èske ou menm si ou pa gen yon studio tou ki ba w yon men leve pa egzanp si w bezwen fè tèl track la si sa ta sipoze koute w m pran yon egzanp sa ta sipoze koute w 5000 goud Ki fon men leve ki tire yon de grenn bòy ladanl pou nan pwa. Monchè, li pa fasil konsa non, se nou menm ki pral anplwaye may pa nou, èske w konprann, se nou ki pral anplwaye may pa nou pou nou parèt konvenkan, men epi nèg yo Ayiti ap viv tou, ou konprann, yo konprann bagay yo. Wi gen nèg ki konprann yo nan sans sa, èske w konprann. Yo, avan tou menm, e la nou an 2023, kòman w wè tèt ou menm nan mouvman an e vè zane 2025, kòman w wè Monchè, yo, m wè Djibledzo byn chita, lè m di chita menm pou m son total, pou m son on gwoup, pou totalman pou m reyisi menn, èske w konprann? Pou m reyisi menn, yo pa gen pwoblèm kòb menn, yo pou n ap mennen yon vi nòmal baz, èske w konprann? Nou pa gen pwoblèm kòb men nou pa gen Sante avan tou, tout bagay nèt, èske w konprann? Sa vle di tout enkli nan sa m di a, ou konprann menn? Pou m chita menn, pou m fyè de sa m ap fè a, ou konprann? E byen rapid, byen rapid, Djibledzo, e nan 2 zan ankò, ou swete wè Ou chita e kounya apre 2 mizik sa yo menm ki next pwojè kap vini la eske nou ka atann nou de yon EP, de yon mixtape, album oubyen nap toujou rete nan kad single? Monchè li pi fasil jan Mechans-T renmen di l la menm kòmsi pou yon siksè kouri fèt nan yon grenn trak èske w konprann men lè w anpile anpile m te ka di on 3 trak oubyen m pa konnen on 2 trak èske w konprann lè w lanse l konsa pa bliye se piblik la a piblik la m ap fè fas m ap eseye fè piblik la konnen m sa vle di san m poko gen yon konfyans m di kèt piblik la avè m vre m pa ka annik tou kouri fè yon pote boure konsa ou konprann m prefere kòmsi fè tchèk avèk grenn m lanse m lanse epi lè m kòmanse konfime men ye kareman lè m kòmanse konfime m di monchè piblik la ranje w. M frape sa nan lestomak ou baw. Èske w konprann? Men yo men gen bagay k ap vini, èske w konprann? Ok, e next pwojè pou kilè la èske w ap tann vakans lan fin pase nèt kòm ou gen pwojè pou vakans lan deja m panse ou ta sipoze mache la e èske w ap tann vakans lan fini nèt oubyen pou lage oubyen? Monchè m oblije tann vakans lan fini paske mizik sa m ap kanalize l ou konprann m ap kanalize l m ap ba l tout yon direksyon. Èske w konprann men m oblije pa vle lage lòt mizik pou m blul ou konprann? Men gen anpil nou pral fè yon ti tès la menn ke nou souvan fè avèk majorite atis ki pase la. Ok. Nou pral jèm, nou pral jèm. Ap play back. Yeah. Yeah. G to the blaze, my nigga. Pwofèt rap la, tande, ah, lè blan antre vin te byen akeyi l, sa fè m santi m fyè, èd lantre nou viv gang ka keyi w, pou santi m ou fè m sèmante sou vi m pou m ba w mizik, m bon m santi m fè sou sèn monte m kouvri l pou m ba w lirik, pou bon m satisfè w tout mwen pa n spikè w se pa mistik, don an m benefisye l, bon an benefisye m, m prevwa tèt k ap vin ban m gòl men, malgre bon an m fikse l kòm devwa m met tèt sou zepòl mwen, m devye nesesite l, se dwa m pran tèt sou pewòl mwen, m fè kòb davans pa sou fake m ye nan tout fèt m an tèt. Vakans se peryòd, m pa gen jou ferye m nan tout fèt chanpèt. Avan tout bagay m ap still remèsye Bondye avan tou l ba n avan gou n pa may aprann kou n te dwe ap remèt lavi nou. Yeah. 106.7. Check it, yo. Dèske n pa gen milyon, vakans nou pap bèl, sa pa vle di tou se te n gen sèlman. Vakans nou pi bèl, ak fanm nou n fidèl. N ap sikre kò n, n ap pwoteje tèt nou, sa rann nou pi bèl. E n fon sèl konplo pap ka defèt nou. Pa ban m enpòte, nèg an konnen byen fè m se pwodui lokal. Li m konsome deja w konnen m jwenn fè nan pwodui lokal. Mizik mwen konsome, m jwenn fè non m pwodui mo pa m. Feeling nan m kontwole, men m fè plan, potit yo ba n. Lirik m ap pwopoze tèlman gen fo, yo m ofri fan, yo ofri m plaj. Pou m ka defoule m kòm star e VIP. Depi m ap trip nan douch m ap kòs anplis m ap manje lanbi. Depi m ap trip nan douch m ap fòk plis w ap mande m bò lanbi. Yeah.